Facebook, bonswa YouTube, bonswa Instagram. Mezanmi, jodi a nou konnen sa l ye deja, nou retounen ankò pou show Manti pa ladan l lan. Nou gen yon envite jodi a ki se Master Will la, le bon flannè. Tout moun konn sa l deja. Flannè a rantre nan kay la, nou pral wè misye èske se yon bon flannè ke li ye tout bon vre. E pa bliye tou li vini avèk 13 efè lanmou gen ladan ke li pote pou nou nan manti pa ladan l la. Nou konn sa l ye deja mezanmi e rete pou yon ti tan n ap pran poz epi n ap tounen ankò epi baww! Yes, yes, mezanmi, mwen gon souri sou lèv mwen, m pa konn pou ki rezon, paske nou gen le bon flannè avèk nou nan kay la. Misye di m son bon flannè li ye. Mwen bezwen konnen èske misye son bon flannè, nou pral wè sa nan show Manti pa ladan l la. Bonjou mesye le bon flannè, kòman sa va? Sa va byen, mwen byen kontan pou m nan show la maten an. Ok! Kijan w santi w? Èske w santi w prepare? Èske w santi w Master Will le bon flannè ki nan show Manti pa ladan l lan? Monchè, depi m nan show a, m santi m vrèman konfòtab, kèlkeswa sa k vini m prè pou m resevwa l. Ah papa, nou tande fanatik yo, nou tande! Misye gentan di m li konfòtab, li prepare, keseswa sa k vini an, l ap chaje l mete sou do l la, san ke li pa bay yon grenn manti. Ok, le bon flannè, nou gon premye kesyon pou ou, ki se kesyon èske ou renmen tèt ou jan ke ou wè w lè w ap gade w nan miwa? Èske m renmen tèt mwen? Yes, c'est ce qu'on appelle estime de soi. Wi, mwen renmen tèt mwen. Paske m pa ka souzestime tèt mwen. Ok, dakò. Premye moun ki sipoze renmen, renmen tèt ou, se ou dabò. Apre sa, ou pral jwenn lòt moun renmen w. Ok. Men èske w renmen jan ke Bondye fè w la mete w sou tè a? Mwen pa gen anyen a chanje lakay mwen anfèt. Se Bondye ki kreye m, se paske l wè se konsa m te kapab renmen tèt mwen, wi, se konsa li wè omwen tout moun te kapab apresye m ki fè se konsa l kreye m, m pa gen anyen m kapab chanje nan kò fizik mwen byen antandi. Ok mezanmi fanatik yo nou wè Le Bon Flannè kòmanse ap pale lap byen pase men nou gon kesyon pou ou Le Bon Flannè antanke Le Bon Flannè E kesyon nou gen pou ou e aktyèlman la koulye a la, lè w yon fanm ke w renmen, ki premye pawòl ke w di fanm sa antanke le bon flannè? E mwen apresye kesyon an. Fanatik yo, nou konnen sa l ye deja, depi w lè manti pa ladan l, l ap vin ak papa kesyon pou ou. Egzakteman, antanke yon flannè, lè w wè yon fi ke ou renmen, ou pa sipoze pote bri sou fi a. Ok. Premyèman, ou oblije, pa egzanp, M nan lari, m rankontre yon demwazèl k ap mache epi m janm wè demwazèl la. Ekoute, ekoute, m pa konn si w twonpe de kesyon an, mwen di w, antanke le bon flannè, lòske w yon fanm ke w renmen, ki premye pawòl ke w di fanm nan? Mwen felisite fi a dabò. M chèche yon bagay kanmenm ki lakay fi a, m felisite l. Ok, mezanmi. Swa pou bote l, ou di mwens pou kwafi. Tande kisa le bon flannè di. Nou menm k ap gade, k ap al gade videyo a, kite yon kòmantè pou le bon flannè. Èske sa l di a se reyèl oubyen èske sa l di a pa reyèl? N ap pwopoz epi n ap tounen ankò avèk tout papa kesyon yo epi. Sa poko janm fèt. Poko janm, sa poko janm fèt. E sa pap janm fèt osi. Ok. E konbyen fwa ou jwenn yon moun ki desepsyone w epi sa vin rann ou ke ou vin santi ke w pap viv ankò? Non, sa poko rive non pou m jwenn yon moun ki fè m desepsyon, aprè sa pou m santi m pap viv ankò. Sof ke nan lavi, w ap toujou jwenn moun ki kapab itilize de mo pou fwase w, men il suffit ke ou toujou sipoze toujou rann moral ou, sipoze gen yon moral ki fò, ki wo. Ok, ok. Le bon flannè mezanmi, fanatik yo nou pral rantre nan manman koze a. Ok mezanmi, nou konnen gen plizyè tip de fanm, gen fanm gwo bouda, gen fanm ti bouda, gen fanm mwayèn bouda. Antanke le bon flannè, ki tip de fanm nan fanm sa yo ke w renmen? Baz m pap baw manti, m renmen fi ki gen gwo mouda anpil. Ok, ou renmen fanm ki gen gwo bouda epi ki gen gwo vajin? Anfèt wi. Ok. Jiskaprezan, n ap avanse mezanmi, nou konnen nou nan cho, manti pa ladan l lan, nou konnen mezanmi sipò nou se abòne epi kòmante, peze ti klòch la pou w kab toujou jwenn videyo yo, epi bay yon like. Mesye Master Will, èske w jalou? Wi m jalou. Poukisa w fè jalou? Kounye a, jalou a, sa pral depan ki tip de jalou li ye. Sa pral depan ki tip de jalou. Gen nèg ki fè, pandan mwen di w mwen jalou, mwen kontwole jalouzi m nan tou. Paske gen nèg ki fè jalou ti krik ti krak, li wè madanm li swa ap tèks avèk yon moun, li fè jalou. Li wè madanm li ap pale ansanm avèk yon gason, li fè jalou. Li kwaze madanm li avèk yon nèg, li pa menm bezwen teni kont si e te kouzen fi a, ou di mwen si se frè fi a, so li fè jalou. Mwen menm mwen pa nan nivo sa. Mezanmi nou pral wè si Master Will jalou si le bon fè jalou mezanmi. Master Will la si w ta sou wout Mexique la, ti mesye yo bare w nan raje a yo di fòk yo plimen madanm ou, kòman wap fè, ki kote wap met jalouzi a tonton? Misye oblije ri fanatik yo. Si m ap fè wout, si m ap fè pakou Meksik lan, so mwen avèk madanm mwen oubyen mennaj mwen epi asasen yo ta di se 2 chwa. Pa gen le chwa, se yon sèl chwa ki genyen. Pou yo lèse m pase, fòk yo kouche madanm mwen. Ok. Ou di m fòk yo plumen madanm mwen. E m ap reponn ou pou m di w mwen poko nan sitiyasyon paske gen de kesyon k poze ou pa ka reponn osi rapid paske ou poko nan sitiyasyon an. Men m panse ke lè m nan sitiyasyon m ap konn kòman pou m reyaji. Ok Master Will, le bon flannè. Mezanmi ki tip de postè ou renmen Master Will? Ki tip de postè? Pou m byen di w, gen plizyè kalite de postè. Gen pa kabann, gen bakchat, genyen sizo, genyen pòz 69. Gen 4 pa 4, gen 6 tou. Egzakteman, san ke m enimere yo, san ke m pa pral idantifye, fè idantifikasyon kòman yo ye. Men nan tout sa m sot site yo, e nan tout sa m pa site yo tou, m renmen bakchat, m renmen bay fi bakchat, m renmen pa kabann. Pran leson medam yo. M renmen pòz 69 la tou. Ok Master Will, le bon flannè. Konbyen fwa ou fè medam yo voye foto entim yo ba ou mesye Master Will? Se yon trè trè bèl kesyon ou poze m nan. Kòm mwen nan cho manti pa ladan l. Fò pa bay manti. Non, m nan cho manti pa ladan l. 100 pou 100 verite. 100 pou 100 verite. Konbyen fwa mwen fè medam yo voye foto entim yo ban mwen? Se pa yon fòk non, se pa yon se pa yon obligasyon ni se pa yon boustè defwa m bay fi a pou l fè l. Men fi ki fè sa se pa se pa yon moun osi senp ke sa. Premyèman, se swa mwen m avèk moun sa nou gen yon relasyon long distans. Dakò. Pa bliye nan nan relasyon long distans lan, sa yo pèmèt e sa yo kenbe relasyon long distans lan osi. Ok, se e ti bèl kominikasyon, e kominikasyon purement santimantal, epi ti foto sexy, sa yo fi a osi li konnen ke e relasyon long distans se youn nan bagay tou ki ki pèmèt ke ki kenbe relasyon long distans lan. Bon, mezanmi mwen poze Le bon flannè yon kesyon li reponn mwen trè senp, li pase Mesik, li pase Estados Unidos, li pase Kanada pou li kapab reponn mwen yon kesyon. Mezanmi nou gentan wè tout pakou yo e mesye nan cho manti pa ladanl 100 pou 100 verite, eske nou wè misye bal manti verite a oubyen eske nou wèl manti a? Nou di misye konsa, Konbyen fanm li fè voye foto entim yo ba li, li pa ka idantifye sa? Pou ki rezon? Non, ekoute, m pa, e pa pa idantifye non. M pa ka di w men konbyen. Ou pa ka kontwole? M pa ka di w men konbyen. Ou pa ka kontwole? Se pa kontwole, m pa ka kontwole. Se pa kontwole, m pa ka kontwole. Pa bliye ke m pa ka di w men tan. Men tan, e sa ka rive m gen dwa, ok. Ou ka ba yon efektif, ou ka ba yon efektif, epi. Ekoute, sa ka rive m gen dwa nan yon relasyon an long distans avèk yon moun, sa te konn fèt, epi relasyon an vin pa kontinye, vin pa mache, epi nou stop relasyon sa. Men w nan kesyon manti pa ladan l, ou nan cho manti pa ladan l. Yo poze w kesyon, sa ka rive, ou ka bay yon kantite, epi, ou ka bay yon kantite, ou konprann mwen, ou ka bay yon kantite, epi rès yo. Ba wonn mwen. M pa kwè l anpil non, m ka konte sou dwèt mwen, men l pa anpil. Ok, bon, Mezanmi nou wè sou kesyon sa li gen refij ki fèt. Nou pa oblije mete manchèt dè kou ti tonton an pou n kapab fè l pale. Paske la li gentan bay yon manti anndan cho manti pa ladan l la. Pa bay manti. Paske li pa ka idantifye kantite fanm li fè travay sa. Ok mezanmi jiska prezan nou rete sou nou rete sou pwen sa paske nou gentan wè ki defans Le flannè ap fè pou l pa ba l kesyon an nou rete la Eske w son bon flannè oubyen w son bon jènjan? M pa jènjan, m son flannè. Byen ke m konnen ke gen anpil moun petèt ki ka, sa ka fè du mal paske gen moun ki gen dwa swiv manti pa ladan l ki pa two renmen non sa, ki pa renmen non flannè la. Yo plis renmen Master Will la men yo pa twò renmen flannè la. Men sof ke gen anpil moun. Ok, le bon flannè, konbyen fwa ke w bat laponyèt deja? Konbyen fwa w bat laponyèt pa semèn? Sa poko fè, sa poko, sa gen yon nonb de tan depi m pa pratike bagay konsa ankò. Ok, ok. Bon, mezanmi, nou remèsye mesye Le Bon Flannè ki te nan, ki te nan show Manti pa ladan l avèk nou jounen jodi a. Alò ke nou panse ke ou gen kèlke choz w ap di fanatik yo? Mwen remèsye tout moun endistenkteman ki t ap swiv show sa ki se Manti pa ladan l. Akonpanye de Mesye Ti Blanc e Master Will le Flâneur. Anfèt, mwen espere ke se pa pou la premyè fwa n ap wè pèsonaj sa. Mwen ban nou randevou pou yon lòt semèn. Deja, mèsi, mwen remèsye w paske w te resevwa m nan show sa. Ok mezanmi fanatik yo, e se yonn nan Le Bon Flannè, se pa jodi a ke nou wè l, nou konn wè l deja, e n ap rewè l ankò pou yon lòt show ki pi danble. Show sa a, Master Will la ap vini avèk li pou nou, sa k ap kwit. 13 efè ke w gen nan kò a ke ou menm ou pa janm konnen si ke ou genyen yo. N ap met fen la, men n ap retounen avèk li ankò. Mèsi Mesye Master Will le bon flannè dèske ou te patisipe nan show manti pa ladan l epi baww!